Moun anm yo, kòman nou ye? Mwen bese byen ba devan nou. Gwo kout chapo pou nou. Bonswa, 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 bonswa tout moun, kòman nou ye? Mwen kontan twouve nou jodi a ki se 13 desanm 2021. Jodi a, nou vin pale, nou vin di 5 fason yon moun kapab fè lajan nan TLC. Sa fè lontan m konnen gen anpil moun k ap soufri, k ap tann mwen pote videyo sa pou yo, pou yo tande se vwa m k ap di yo 5 fason an pou yo kapab fè lajan lè yo fè pati de manm TLC. Pou n pa pèdi tan, n ap esplike w 5 fason ou kapab fè lajan lè ou rantre nan biznis nan ki se TLC. Jodi a, si n ap gade byen, n ap wè m gen bèl ti mayo sou mwen, ki se mayo TLC a, yeah. E se konsa l ye, konsa nou fè bagay yo, just. Dèske ou nan biznis, fò w mete tout ou menm nan biznis, tout kò w nan biznis, just se sa l ye. Premye fason w kapab fè lajan lè ou rantre nan TLC, lè w enskri, TLC ba ou yon website. Chak fwa ou vann yon pwodui sou sit la, w ap fè 20 dola. Si ou vann 5 pwodui nan yon jounen, w ap fè 5 miltipliye pa 20 k ap egal a 100 dola. Si ou vann 10 pwodui, se 10 miltipliye pa 20 k ap egal a 200 dola, ki se premye fason ou kapab fè lajan lè ou rantre nan biznis nan ki se TLC. M swete nou konprann, m swete nou tande. Pran bik nou, pran kaye nou pou nou kapab pran nòt. 5 fason ou kapab fè lajan lè ou rantre nan TLC. Gen koze, fò nou tande, fò nou abòne. Imedyatman nou abòne ak chanèl la, so m pa bezwen voye lyen an ban nou pou nou kapab swiv videyo a. Just depi nou abòne ak chanèl la, mwen menm, m lage nan men YouTube, YouTube ap lage nan men nou. Men fòk nou abòne. Si nou pa abòne, just lè m lage nan men YouTube, l ap tou rete nan men YouTube, nou p ap ka jwenn chans pou YouTube lage nan men nou tou. Men imedyatman m gentan konnen tout moun mwen yo ki abòne a, depi m lage videyo a nan men YouTube, l ap tou lage nan men nou tou. Se ban m m ap ba w. Dakò? Dezyèm fason w kapab fè lajan lè ou rantre nan TLC. Yeah, nou wè TLC a make nan lestomak mwen la, san pwoblèm. Dezyèm fason, lè ou fin achte pwodui yo epi ou gen yo lakay ou pou ou kapab vann pwodui epi fè lajan, fè benefis, mete nan pòch ou. Ki se dezyèm fason. Premye fason an, yo di w lè w antre nan biznis nan TLC ba w website la, premye videyo m te pote pou nou an, m t ap esplike de kisa yon website ye. Yon website se yon boutik, se yon magazen. Imedyatman w antre nan TLC, ou tou gen website la avèk tout pwodui yo ladan. Chak fwa gen yon moun ki jwenn website la, just ou tou fè 20 dola paske moun nan fè acha. Sa vle di, lè w vann 5 pwodui pandan yon jounen, ou pran 20 ou miltipliye pa 5 lan, l ap ba w 100 dola. Ebyen, pou nou ale pi lwen, si toutfwa se 10 pwodui ou vann pandan jounen an, ou pran 10 la w miltipliye pa 20 an, l ap ba ou 200 dola. Kote ke w chita lakay ou, san pwoblèm, w ap fè lajan. Ou pa nan ni nan lari, ni nan solèy, se lakay ou chita, w ap fè lajan. Yo di w dezyèm fason an, lè ou fin achte pwodui yo, ou gen yo lakay ou, w ap vann yo, epi tou w ap fè benefis. San pwoblèm, m kwè nou klè pou dezyèm pati a. N ap pati pou twazyèm fason ou kapab fè lajan lè ou fè pati de TLC. Twazyèm fason ou kapab fè lajan, lè ou ankouraje yon moun antre nan biznis lan, l ap antre nan team ou an, TLC ap peye w soti 20 rive 200 nan bonis depan de package moun nan rantre a. So, lè ou ankouraje yon moun rantre nan biznis lan, moun nan se nan team ou an moun nan ap antre, imedyatman moun nan rantre nan biznis lan, moun nan tou tonbe nan team ou an, ki vle di nan panye ou a, nan gwoup ou a, imedyatman moun nan tonbe la, TLC menm li peye w. Li ka peye w 20 dola jiska 200 dola, sa pral depan de package la moun nan achte a. Ki se twazyèm fason ou kapab fè lajan lè ou rantre nan biznis nan ki se TLC. Nou pral tande, gen koze, gen bagay. So, premye fason an pale deja, dezyèm fason an pale deja, twazyèm fason an pale deja. Just, si ou yon moun ou santi se de fason, twa fason ou kapab fè lajan, just fè l. Ou p ap pèdi anyen. Si se twa fason ou ka fè, ou fè l. Si ou wè se sèlman premye fason ou kapab fè, imedyatman ou antre nan biznis lan, ou fè website la mache pou w ap fè lajan, ou tande kantite lajan ou kapab fè nan yon jou, nan 5 jou, nan 10 jou, just ou ka fè l. Si a moun nan di, a bon, mwen m pa gen pwodui lakay mwen, m pa vann pwodui lakay mwen, just m pa gen pwodui m ap met lakay mwen pou m vann, sè m ap jis fè lajan sou website la. Of course, anyway, w ap fè lajan. Just sa m pral fè, apre pou fè lajan sou website la, m pral pale avèk moun pou moun nan kapab rantre nan biznis la pou kapab fè lajan. Men fò gen talan, fò gen yon objektif, fò gen yon tan pou kapab anplwaye tan pou moun sa yo ki pral rantre nan team ou an, pou kapab pale avèk yo, pou kapab kenbe team lan agrandi pou nou kapab fè lajan. Se konsa li ye. Yon biznis pa yon jwèt. TLC se biznis moman an. Katriyèm fason ou kapab fè lajan lè ou rantre nan biznis lan ki se TLC. Lè ou fin ankouraje yon moun rantre nan team ou an, epi li menm tou kreye team pa li pou fè biznis lan grandi, poutèt sa, w ap resevwa yon pousantaj sou tout sa yo vann. Èske nou konprann? Sa vle di, lè ou fin ankouraje yon moun rantre nan biznis lan, moun sa menm tou, li pral ankouraje yon lòt moun vin fè manm TLC a. Sa vle di moun sa pral kreye team pa l. Just, m antre nan biznis lan, m kreye yon team ki ka gen 15 moun oubyen 10 moun. Kounye a la, chak grenn moun sa yo, yo pral kreye team pa yo. La kounye a la, sou chak grenn pwodui ki vann, mwen gen yon pousantaj TLC pral ban m sou yo, paske se mwen menm ki te mennen Pyè, ki fè Pyè ka mennen Jan, ki fè Jan ka mennen Jislèn, ki fè Jislèn ka mennen Marie-Lourde. Tout moun sa yo, yo fè yon sèl, just se mwen ki an tèt la, TLC di bon, ok, men sa m ap lage nan men w sou chak grenn pwodui moun sa yo, yo vann. Ou menm tou ki rantre yon moun, chak moun sa rantre yon moun, TLC pral mete bagay nan men w. Yeah, li pral mete bagay nan men w, paske ou fè biznis lan ap mache. Ki se katriyèm fason ou kapab fè lajan lè ou rantre nan biznis lan ki se TLC. Senkyèm fason an, si w renmen tande l, abòne. W ap tann li, enben abòne, pataje, yeah, abòne, pataje, like paj la pou nou ka pote senkyèm fason pou ou kapab fè lajan lè ou antre nan TLC. TLC a li menm kòman l ye, se, ou konnen mizik, ou tande mizik la di w, se kwense moun mete moun, enben se konsa TLC a ye, just depi ou antre nan TLC, se pou kwense moun, mete moun pou nou fè biznis, pou nou fè lajan met nan pòch nou. So li pa jwèt, slogan, tout nouvo slogan yo ki vini yo, yo akonpanye de TLC, so paske kwense moun mete moun nan TLC, mete moun kwense moun nan TLC, e se konsa tou w ap fè lajan met nan pòch ou. E tout moun sa yo w ap kwense, w ap mete a, just moun sa yo menm, y ap kwense moun tou, y ap mete moun, y ap fè lajan. Paske avantaj la ye a, m pa sèlman wè de grenn zye m lan sèlman klere pou m ap di w men kote pou pase. Imedyatman m gen chans, m gen privilèj pou m antre nan TLC, pou m kapab pale avè w pou w ka vin antre nan TLC, m gen sa tou, ou menm tou ou pral anplwaye menm teknik mwen yo pou kapab rantre moun nan TLC. Si jodi a m jwenn chans m antre nan TLC, m ka fè 5, 6, 700 dola pa jou, m ka fè 5, 6, 7 mil dola pa mwa, se menm jan tankou ou menm lè w antre, ou kreye menm teknik lan pou w kapab fè l, se mete moun, kwense moun, mete moun pou w kapab fè lajan nan TLC. Just se sa. Nou pral pati pou senkyèm fason an pou w kapab fè lajan nan TLC, met nan pòch ou pou w itilize, fè sa w vle. Senkyèm fason an, ki se gwo manman koze a, yeah, se lè w kòmanse grandi. Ou konnen tout moun, ann pran yon egzanp ki trè klè anvan nou bay senkyèm fason an, pandan m pale de grandi a. So, manman w fè w, ou kòmanse gen yon jou, de jou, twa jou w ap grandi. Menm jan mizik la di, yon jou, de jou, 3 jou pou kè m kontak pasyans. Just se sa, ou kòmanse grandi. Grandi ki vle di, so, ou kòmanse ap gon privilèj. Kote ke, kounye a la, ou pa kite se manman w ki pran bibon met nan bouch ou, ou gen yon privilèj pou w kenbe l. Èske w konprann sa m ap di w la byen? Lè ou swaf, ou vin rive nan yon pozisyon, se pa manman w di ay pran dlo a pou w, depi w gentan wè dlo a la, ou rale sou dèyè, w ay pran l. Sa vle di detanzantan w ap vin pran yon degre, w ap vin pran yon level. Enben, se sa m pral pale w la ki se senkyèm fason nan TLC a. Senkyèm fason an se sa l ye. Ann pran san nou pou n tande senkyèm fason an. Yo di w konsa, senkyèm fason w kapab fè lajan nan TLC pou nou fini, ki se senkyèm fason n ap pran fen avèk pozisyon sa, senk fason w kapab fè lajan jodi a, n ap pran fen avè l jodi a, pou n ka pote lòt videyo pou ou. Senkyèm fason w kapab fè lajan, se lè w kòmanse grandi team ou an epi ou rive nan level ki rele nasyonal direktè. So, TLC a li menm, li pa tankou se yon politik, jan w wè Ayiti ye a, just m rete konsa, m di m pral prezidan, epi rive m rive, m prezidan. Li pa konsa. Pou m prezidan, fò anviwònman an rekonèt mwen, fò yo abitye ansanm avèk mwen, fò yo konnen kisa m te konn ap fè, ki kote m te ye, ki kote m te fè etid primè mwen, ki kote m te fè kindègadenn mwen an premye, ki kote m te fè etid primè mwen, ki kote m te fè etid segondè mwen, nan ki inivèsite m te ale, kisa m ta aprann. So fò m vin avèk yon doktora ki di tout sa yo, pou tout moun sa yo kapab kalifye, pou yo konnen kiyès moun mwen ye. Paske m pa ka moute konsa. Non, m pa ka moute konsa. Just, sa vle di ke tout sa w ap fè, toujou gen yon antèt, toujou gen yon nouvo, toujou gen yon degre. Yeah, lè nou pale de degre, nou pale de yon pakèt bagay. So, pou pran yon degre, ou konnen tout sa l ye, tout sa pou fè. Nou pa vin antre nan lojik la. Just nou vin pale de biznis. M plis vle fè nou konprann kisa ki TLC a. Yo di w, senkyèm fason w kapab fè lajan nan TLC, se lè w koumanse grandi team ou an epi ou rive nan yon level ki rele nasyonal direktè. La kounye a la ou vin nasyonal direktè, lè sa TLC ba ou 1500 dola chak mwa. TLC ba ou 1500 dola chak mwa. Bon dola, bon dola. Yeah, yeah, bon dola. Depi m di dola, nou konnen sa m pale. Moun Ayiti toujou ap pale de dola. Gen moun Ayiti se de dola yo pale, men yo konn sa yo vle di lè yo pale w de dola. Lè ou di moun nan konsa ke 10 goud, li di non, 2 dola. So se 2 dola l abitye tande, se avè l li grandi, se li kapte. Men lè m ap pale w de dola, mwen menm m pale w de bon dola. De bon dola, yon dola ki ka vo plis ke dola moun Ayiti ap di a. Just, yo di w lè w vin rive nan pozisyon level sa, ou vin direktè nasyonal, TLC ba ou 1500 dola chak mwa. Toutotan ou rete aktif nan level sa. Sa vle di, se sa m vle pale nou an. Nan premye video m te pote, m t ap di nou konsa ke, si w ap gade sèlman moun k ap fè milyon nan TLC, ou di w pral antre pou al fè milyon tou lè w rive nan TLC, se chita ou chita chita ou mete ti men ou nan figi w, jan m chita la m ap gade ti bab mwen, epi m pa janm fè okenn travay, m pa ni pale avèk moun, m pa ni gen pwodui lakay mwen pou m vann, m pa ni ap pataje website TLC ban m nan pou m ap fè lajan an liy, pou moun ap achte pwodui, pou m tande yon moun an Chin achte yon pwodui, m ap fè 200 dola, m ap fè 100 dola, paske moun achte pwodui sou website mwen an. M pa janm fè sa, se just chita, ap rale ti bab mwen, ata ti bab mwen vin blanch, enben, m ap rive yon lè, m p ap ka kontwole konbyen ti grenn bab m rache, paske m pa sou fè biznis. Ebyen, dèske m antre nan TLC, m sou fè biznis, m sou fè lajan, just m mete m update, yeah, m toujou sou sa, m toujou sou sa, m toujou sou mouvman. La kounye a la, m ap vin fè team mwen. Team vle di tankou m ka fè yon gwoup moun, m gen yon gwoup moun, m fè reyinyon avèk yo, m ap pale yo de TLC, moun sa yo antre nan biznis lan, moun sa yo menm, chak grenn moun sa yo, imajine w m gen 15 moun nan team mwen, chak grenn moun sa yo ap fè team pa yo, w a kontwole konbyen grenn moun chak grenn moun sa yo pral antre, la m vin gen yon pèp. An mwen menm vin gen yon pèp devan m kounye a la, kounye a vin rive nan yon pozisyon kote ke m direktè nasyonal. La TLC di fè m kado 1600 dola chak mwa. Men i di pi ban m 1600 dola sa chak mwa, fò m toujou rete aktif nan level sa a. Kisa ki aktif? M pral pote yon pwochèn videyo pou nou kote m pral pale nou kisa ki pral fè w rete toujou aktif nan TLC. Pou toujou rete aktif nan TLC, so m pral pote yon videyo pou nou pral pale nou kijan ou kapab fè pou toujou rete aktif nan TLC. Pa bliye jodi a m te pote 5 fason pou nou kapab fè lajan nan TLC. E m esplike nou tou le 5 fason yo, m eseye nou konprann yo. Si nou manke konprann yo nan videyo a, nou kapab kominike avè m, nimewo telefòn nan ap sou paj videyo a, epi nou kapab kòmante pou nou kapab jwenn plis enfòmasyon pou nou kapab fè biznis. Just se konsa. Pou w touche 1600 dola ameriken TLC a chak mwa, fò w toujou rete aktif, fò w toujou update. Yeah, fò w toujou up to date, ou toujou la pou sa. Yeah, imedyatman ou toujou la, ou toujou rete sou menm baz chemen a swiv la TLC bay la, ou toujou ap swiv tout sa TLC te di pou te fè a pou te kapab rive la. Lè w vin rive la, TLC ba w tout done pou kapab toujou swiv yo, ou toujou rete la. Limyè sa toujou limen, li pa janm etèn. Lè sa, TLC ap toujou ba w 1500 dola ameriken wò chak mwa. Ann pran yon egzanp ki klè. Ou gen yon website k ap ba w lajan. Ya, li ka ba w 20 dola, li ka ba w 100 dola, li ka ba w 200 dola, li ka ba w 40 dola. Pou nou pran an gwo, li ka ba w 100, li ka ba w 200 pa jou. Yeah. Dezyèmman, ou gen pwodui yo lakay ou kapab fè lajan, w ap vann yo, w ap fè lajan. Yeah, san pwoblèm. Twazyèmman, lè w mete yon moun nan TLC, ou TLC peye w pou sa, sa pral depan de package la moun nan achte a. Yeah. Katriyèm fason, lè w fin ankouraje moun nan rantre nan TLC a, moun nan menm li ankouraje lòt moun li, li antre nan TLC a, TLC peye w sou tout sa yo. Ban m pi klè avèk nou. M mete Pyè nan TLC. Pyè mete Jan. Jan mete Jislèn. Jislèn mete Samèlo. Samèlo mete Jovnèl. Kounye a tout moun sa yo, mwen menm m gen pousantaj sou yo. TLC di se mwen menm ki te mennen Pyè, ki fè Pyè ka mennen Jan, ki fè Jan ka mennen Jislèn, ki fè Jislèn ka mennen Samèlo, ki fè Samèlo ka mennen Jovnèl. Se pa mwen menm tout sa yo te fèt. Poutèt sa, TLC di tout avantaj sa yo, li ban m yo. Sa di sou chak moun sa yo, chak grenn pwodui ki vann sou non moun sa yo, mwen gen yon pousantaj TLC ban mwen. Just se sa ki biznis. Alò se de sa ke m te vle pale w. Jodi a m panse ke nou klè nan 5 fason nou kapab fè lajan nan TLC. N ap pote pwochèn videyo pou ou. Ret branche, pa bliye abòne ak chanèl la. Non pa mwen se Josue Konpè. E se non chanèl la. Depi w monte chanèl la ou ekri Josue Konpè w ap jwenn tout videyo pou w kapab konnen kòman pou w fè biznis. Ret branche, abòne, pataje.